enpak sa ke divòs sa li menm li gen sou ou, e petèt ke w kapab eksplike tou pa rapò a divòs pa w, kijan ke sa vin chanje lavi w? Anfèt, pandan m adolesan, te gen kouto tire, nou kapab di l konsa, e se toutafè nòmal, jan w di l, antanke gason, m se premye pitit papa m, e li menm tou l se gason, nou fèm sou pozisyon nou, m ap bati tanperaman m, nou te konn gen de diskisyon, viv diskisyon, ou konprann, li vle m al nan tèl direksyon, m pa vle, li vle m al nan tèl lekòl, m pa vle. Tankou kisa, pa egzanp? Tankou pa egzanp, li vle m ret nan tèl lekòl, mwen menm mwen ta renmen al nan yon lòt lekòl, paske bon, m gen yon gwoup zanmi ki pral nan lekòl sa e tou sa. Pa egzanp, lè m fini lekòl klasik mwen, li te vle ke m al etidye an Ewòp, pli presizeman nan yon peyi anglo-sakson. Mwen menm, mwen te vle vin Kanada, vin pi pwòch manman m, epi rete Monreyal, ki se yon kilti ki te atire m, ki te atire m un peu plus. E li, donk vwala, ou gen, sa se toutafè nòmal, je pense que entre tout paran e pitit yo, w ap genyen jan d'opozisyon sa yo, se yon opozisyon ki montre ke ou gen yon timoun ki ap bati yon tanperaman ki laj ki pi avanse, m rann mwen kont ke j'ai eu la jeunesse qu'il fallait. Si m te ka retounen an 1995, 1992, lè m fèt, m pwobableman pa t ap chanje anyen. M pwobableman pa t ap chanje anyen paske ce que j'ai eu comme éducation, sa mwen fè kòm eksperyans nan jenès mwen, moun ke m te gen chans rankontre, les valeurs ke m te gen chans pou m aprann, se ekstwòdinè. M pa ta kab chanje anyen. M toujou di l an prive, avèk zanmi, avèk fanmi, ke m te gen yon jenès ki ekstwòdinè. Èske w pa t janm santi ke w se yon pitit abandone? Èske relasyon papa w ki divòse avèk manman w te toujou rete osi stab, osi konekte? Anfèt, santi m se yon pitit abandone, non. M pase relativman anpil tan avèk papa m. Mwen te retounen viv avèk papa m Port-de-Paix pandan plizyè ane, avèk demi frè m, demi sè m, avèk bèlmè m. Donk, m al lekòl Port-de-Paix, Sen-Inosan pou moun ki konnen Port-de-Paix mye. Donk, m te trè jèn, antre 9 an e debi adolesans mwen. Donk, ce qui veut dire, nou te ase pwòch, ce qui devrait être fait a été fait. M pa panse ke pandan okenn moman m te santi m abandone oubyen yon moun te ka dekri m kòm etan yon timoun ki abandone. Petèt yon kesyon beaucoup plus direct, èske w regrèt ke papa w te divòse avèk manman w? Monchè, kiyès ki t ap di ke yo pa regrèt? M panse tout moun ta renmen, you know, jwenn yon estrikti kote ke, eskize m, manman w, papa w la. Sepandan, m pa panse li saj pou n gade le passé avèk regrè. Nou sipoze gade pase a avèk yon zye d'aprantisaj. Pou pèmèt ke nou menm nou fè mye à l'avenir, si li posib, bien sûr, pou nou fè mye à l'avenir. Mais j'ai pas un regret avec un grand R, epi pou m di, bon, voilà, c'est parce que ça pa fèt ki fè sa, ki fè n gen tèl, tèl, tèl rezilta. E m panse m pale pou manman m tou. Manman m ki trè pwòch mwen. Ekout, jodi an nou pale, nou pale nan telefòn prèske chak jou, a chak fwa nan vakans, se avè m, avèk pitit mwen ke li pase tan sa yo. Donk, li menm tou, li pa genyen yon vizyon sur le passé pou l di ke mwen regrèt ke sa te rive oubyen m pa t pran tèl desizyon oubyen, jan l rele papa m, Nènèl te pran tèl desizyon. Donk, se sitou de adilt ki pran yon desizyon fèm e delibere e ki kenbe responsabilite yo antanke paran. E ki pèmèt ke mwen menm, mwen reyisi resevwa yon jenès ki epanouyi malgre separasyon yo. Menm lè ke n ap fè paralèl ant ou menm avèk papa w, nou pa ka neglije ke gen anpil bagay ke ou pran de manman w. Youn nan rezon yo se rete an deyò de spotlight. Se yon moun ki fè tout sa ke l konnen pou l an deyò de spotlight, menm lè ke nou jwenn dè enfòmasyon de li, n ap kite l petèt yon antrevi avèk li. Men youn nan bagay ke mwen wè resanblans ant ou menm avèk manman w, se ke nou toujou trè rezève. Èske manman w toujou pale w de papa w e èske li toujou gen de kèk bagay ke li estime ke li aprann de maryaj, de divòs avèk papa w, ke li estime ke li kapab pase pa ou menm, ki pèmèt ke w pa fè menm erè sa yo, tankou jan w te di toutalè a? Definitivman, definitivman. E yon eleman ki trè pèsonèl, se ke manman m ak papa m, avan ke yo kòmanse frekante e marye e vin paran, donk lè m fèt, se te zanmi, se te de moun ki leve sou menm katye, Kafou. Donk se de moun ki konnen youn lòt pandan kaziman totalite jenès yo, depi laj adolesans yo jiska laj adilt, se jiska pwòch trantèn. Donk, se de moun ki te kontinye pale pandan tout peryòd sa yo, menm kan il était président. Donk, paske de toute façon, il y a un pont qui existe, qu'on ne peut pas enlever, c'est moi. Excusez, donk, vwala, mwen m panse ke yo te gen yon relasyon sèn an fonksyon de sitiyasyon ke yo te ladann nan, pou yo te patisipe nan edikasyon m e elve m konjwentman. E manman m jwe wòl granmoun ni, byen si. Nou konnen mè ayisyèn yo, yo trè prezan nan vi pitit yo, yo trè prezan nan desizyon ke pitit yo ap pran. E vwala, li kontinye fè sa, li kontinye gide m avèk sajès, avèk eksperyans li. E m estime ke m chanse ke mwen genyen, m gen yon manman konsa, epi ke m te gen yon papa konsa, epi ke m te leve nan anviwònman ke m te leve yo, avèk des tantes, avèk des oncles, avèk des personnes extraordinaires, ou konprann, ke nan kontèks ke m t ap viv lan te pèmèt mwen rankontre. Nan antrevi eksklizif sa ke nou batize Toute la vérité avec Moïse Joverlein Moïse, nou ta renmen dekouvri diferan aspè ladan. Mwen dekouvri fanmi w bokou plis, se, bon, kèlke tan avan e Jovenel vin prezidan, mwen te fè antrevi avèk li nan Florid, mwen ale an Ayiti plizyè fwa, m te youn nan ra jounalis ki al kouvri asasina li, padon, ki t al kouvri fineray li nan Kap Ayisyen, m te wè diskou la. Avan nou fèmen chapit manman w lan, èske kèlke pa manman w pa t janm reprezante yon pwoblèm, yon obstak nan nouvo maryaj papa w? Pa ditou, pa ditou. E jan w sot di li talè a, se youn nan kalite ke m pran lakay manman m, nou ekstrèmman diskrè. Donk manman m te rete ekstrèmman diskrè, li rete nan pozisyon l, li kontinye travay, edike tèt li, grandi antanke moun. Epi vwala, li menm tou li remarye, mwen gen lòt demi sè, donk vwala, se, li kontinye chemen li. E li te prezan, pa egzanp, pou m ap pran de anekdòt ankò pou nou byen konprann dinamik ki te egziste an, li te prezan lors de l'investiture de mon père en 2017, e li te prezan ak mari l. Mari l, donk bòpè m ki se bon zanmi m, nou gen de trè bòn relasyon. E li te prezan tou nan fineray papa m an 2021, ankò yon fwa avèk mari l. Donk, nou, sa, m panse li byen etabli dinamik ki te genyen nan relasyon de granmoun mwen yo, si m kapab di l konsa. Epi, m panse ke se te la bonne position à avoir aussi pour éviter des conflits, des conflits inutiles, on va dire. Se yon trè bèl egzanp ke ou bay, e ke m te wè li la tou dayè. An Ayiti, depi genyen lanmò, depi genyen pasaj de la vie à la vie yon moun, toujou genyen pwoblèm byen. Èske manman w a oken moman pa t janm ap diskite sou zafè byen, byen papa w ta dwe pou li malgre ke yo te divòse? Pas du tout. Pas du tout. Écoute, moi j'ai jamais vu une personne aussi sage nan sans sa. Li vrèman rete composed. Donk, jan m di w, se yon rude travailleur, m pa janm wè. Écoute, m gen chans pou m gen de paran ki konplètman accro au travail. Papa m se te sa, manman m se exactement la même chose. Jiska prezan m ap kouri dèyè l pou l pran vakans, ou travay twòp, ou kòmanse ap avanse nan laj e tou sa. Men, donk, se yon moun ki travay pandan tout vi l, pandan tout jenès li, donk ki mete tèt li nan yon pozisyon kote ke sa l gen bezwen yo, li genyen yo, e sa l sipoze kite pou pitit li, li genyen yo tou. E mwen menm, mwen pa rantre nan dinamik sa non plis avèk rès fanmi an. Écoute, 4 ans plus tard, c'est un sujet qu'on commence juste à effleurer au sein de la famille Moïse, avec les héritiers. Se pa yon bagay ke mwen menm pèsonèlman m te prese pou m te fè, m te prese pou m al sou li, m te bezwen konn kisa k te genyen, epi, e allons-y, faisons ça. Non, non, pas du tout. Donk se te menm pozisyon an tou pou manman m. Ou ka estime ke m pale un peu plus de manman w, se paske li ekstrèmeman difisil ke w tande des enfòmasyon de manman w, e se yon espas ke vrèman jodi a pou nou, ou kapab ouvè pou pale un peu de tout et de vérité ke anpil bagay ke petèt moun yo, yo menm yo pa konnen de ou menm, yo pa konnen de fanmi w, e gen anpil rimè, lòt pawòl ke y ap di. Mwen trè kontan ke ou ouvè jodi a pou kapab klarifye sa yo. Ou pale de separasyon de byen, de eritaj, sa gen plizyè lane ke sa ap fè de deba. Efektivman, ou pa t yon moun ki te rantre sou sa. Pwosesis sa a, kijan ke li ye e kijan ke ou menm ou antame yon pwosesis konsa? Jan ke m sot mansyone l, se yon pwosesis ke mwen apèn antame antanke premye pitit. M te kapab fè l lè mwa ki swiv e fineray papa m. E jan nou di l nan kòmansman antrevi an, mwen menm mwen te plis konsantre m sou dèy mwen. E m panse si nou gade pa egzanp, demand ke m te fè pou m pati sivil an Ayiti, n ap gade demand ke m fè o nivo finansye, mwen kwè se 1 dola. Donk se te yon chif senbolik paske fòk te gon chif. Ok? Mwen menm mwen pa janm mande kòb. Donk sa ban nou yon ide de ki relasyon ke mwen menm mwen genyen ansanm avèk lajan, ansanm avèk byen. Donk mwen gen chans ke mwen gen yon relasyon ki ekstrèmman stab avèk 2 eleman sa yo. E mwen menm antanke antreprenè, antanke jèn antreprenè, antanke pè, mwen toujou met tèt mwen nan yon pozisyon pou m travay le pli fò posib pou m subvenir a bezwen fanmi m. Donk se pa yon kesyon d'héritage ki pral pèmèt mwen viv, se ma perception de la chose. Sepandan, nan dènye mwa yo, m pran desizyon pou nou pale de sa o nivo familyal paske fòk li fèt. Donk 4 ans plus tard, m panse se le bon moman, tout emosyon yo apeze, se pa ke nou geri, loin de là, m panse li enposib, men on peut reparler des choses, des vraies choses, et avec plus calme, avec plus clarté, avec plus sagesse, m panse. Donk se sa ke nou kòmanse fè, sepandan se pa yon, il n'y a pas de couteau tiré, pa gen rupture, pa gen lòt moun nan fanmi an non plis pami eritye yo ki mete tèt yo nan yon pozisyon de, yo sou defansiv, ou wè sa m di w lan, ou di non mwen menm mwen pa vle anyen pou sa, oubyen m vle sa, m vle si, m vle, non, nou nan yon kontèks ki ekstrèmman amikal, nou nan yon kontèks ki familyal, e nou nan yon kontèks ki ap pèmèt ke enterè tout moun respekte, donk, e mwen menm se sa m renmen, m viv pou jan de tranzaksyon sa yo, m viv pou jan de chita pale sa yo. Ah, se yon trè bèl egzanp, paske nou konnen ke nan tout peyi, à travers le monde, depi gen separasyon dè byen, toujou gen kouto tire, toujou genyen ou pral pran sa, ou pa pran sa. Li ekstrèmman difisil an Ayiti pou nou jwenn estimasyon, lè w ap fè separasyon dè byen, gen yon estimasyon ki deja fèt ki di men konbyen kòb, men konbyen byen, men konbyen autre. Li difisil pou nou jwenn sa. A konbyen ou yo estime byen papa w evalye aprè lanmò l? Se yon travay ke nou kòmanse fè paske nou kòmanse jere afè eritaj lan ofisyèlman an fanmi. Donk fò n fè evalyasyon byen yo, fòk nou gade les biens mobiliers, les biens immobiliers, epi fò n fè yon aktyalizasyon de valè yo, paske byen ki te gen yon valè X an 2000, pa gen menm valè an 2025, nou gen 25 an ki ekoule, donk ou genyen yon aktyalizasyon de valè ki gen pou fèt. Donk nou nan pwosesis sa, donk mwen pa gen yon chif fiks pou mwen mete sou sa, et aussi à prendre en compte les passifs, parce que mon père, c'était un entrepreneur, avant de devenir président, il avait des dettes, il faisait partie des compagnies qui avaient des dettes. Donk tout sa yo, nou dwe pran yo an kont, epi pou nou pran les bonnes décisions en tant qu'héritier. Men m panse ke on a la tête sur les épaules, nou on a les esprits à la bonne place, donk n ap kapab pran desizyon sa yo le plus tôt possible. Donk sa vle di dèt papa w te genyen yo, ou dimwens antrepriz papa w te genyen yo, apre nou fin fè separasyon dè byen, anvan menm ke nou fè separasyon dè byen, m panse ke pwosesis sa toujou fèt, donk dèt sa yo ap peye nòmalman? Ben, se sa, nou pral tann pou nou wè odit konpayi yo, konbyen konpayi yo vann, e vo, anfèt, e a ki nivo ke dèt yo ye. Donk, ou pral fè yon konparezon de pasif avèk aktif, ou pral wè si gen ase aktif pou peye pasif, answit, you know, donk, epi, ça va être une décision collective aussi, se pa mwen menm sèlman, m pa inik eritye, men nou kòmanse nan pwosesis sa a aktyèlman, donk, wi, m panse repons sa yo pral piblik ase rapidman, m espere, antouka. N ap trè kontan gen yon ankò, petèt pou nou kapab fè swivi de sa, men konbyen konpayi konsa, nou konnen biznis bannann, m pa konnen lòt, konbyen konpayi konsa ke papa w li menm li te genyen? Bon, m ka reponn kesyon sa, pou m, m ap tou pwofite de kesyon an, anfèt, pou m fè yon ti retour nan listwa pou moun yo mye konprann Jovenel Moïse antank antreprenè. M panse antrepriz Agritrans bannann nan se le summum, se antrepriz ke anpil moun aprann konnen papa m pa rapò a antrepriz sa. Sepandan, anpil moun pa konnen ke Papa m te gentan tèlman ap fè biznis ke l te menm rive prezidan chanm komès nòdwès. Nan nòdwès. Egzakteman. E mwen menm, m sonje a laj de 9 an, papa m kòmanse youn nan pi gwo pwojè l. Mwen menm, mwen te gen 9 an, donk on est en. E mwen menm, pwojè sa pi pwòch kè m, paske mwen te wè l starting from scratch, ou konprann? Se te mòn, pyebwa, epi bouldozè ki te vini kòmanse ap fè travay. E m sonje lè m poze l kesyon, m di, men, ou te di m ou pral fè yon izin dlo. M pa wè kòman n pral fè fè sa la, ok? Donk vwala, li menm li t ap eksplike m plan yo e tou sa. Donk se, e n ap pale de yon trè grand antrepriz ki desèvi Nòdwès ankò, ki desèvi Pòdepè, ki desèvi yon pati nan Latibonit lan. Se yon izin de tretman dlo e de pwodiksyon de glas tou, ice. Donk, e vwala, sa se pou m tonbe nan antrepriz sa yo, men avan, byen avan, nan lèzane 90, papa m te gentan nan pwodiksyon bannann deja. Anfèt, li te nan acha bannann e revann bannann a dè antrepriz, n ap pale de yon konpayi ke lè misye te vrèman jèn, a dè antrepriz ki Pòtoprens, donk sitou o restoran ki te gwo konsomatè de planten. E pou n pale de, paske gen yon lòt sektè ke papa m trè vèse ladan l, e mwen menm tou, se la mekanik. Donk li te nan vant de pyès dotomobil, li te gen pwòp antrepriz pa l ki te konn fè livrezon un peu partout dans le Grand Nord. Donk, vwala, c'est un entrepreneur, c'est un entrepreneur aguerri, se pa yon moun ke, kòman yo di sa, it's not a system plant, you know, se pa yon moun yo jis pran out of nowhere epi yo fè l vin tounen yon gran entrepreneur pou des besoins politiques. Non, se sitou politik la vin chèche l nan mond antreprenaryal li an. E deskripsyon m fè de li an la ase somè, les gens qui l'ont connu, yo kapab di w sa, se yon moun ki konplètman fou pou l'entrepreneuriat. Se yon moun ki konplètman fou nan afè biznis. Li toujou gon ide, li toujou gon fason pou rezoud yon pwoblèm, li toujou gon zye pou idantifye pwoblèm nan. Paske avan w vin a solisyon, fò w konn vrè pwoblèm nan. Donk se, mwen menm, mwen estime, je le dis haut et fort, que mon père, il a été l'un des plus grands entrepreneurs que j'ai jamais connu, paske li te konn pran des risques ke moun pa t konn oze pran. Et lui, c'était tout le temps une question d'échelle, scale, ou konprann? Lè l ap pale w de yon biznis, ou di, écoute, nou pral fè sa sou, je sais pas moi, sou 10 hectares de terre. Li di, non, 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 al pi wo, sou 100 hectares de terre. Non, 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 al pi wo, 200, non, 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 al pi wo, 1000, why not? Ou konprann? Poukisa n pa ka fè l? Donk, il y avait cette, e m panse sa li enpòtan pou jenès lan, sitou jenès ayisyèn nan, paske se avè yo n ap pale jodi a, nou an kreyòl sitou. Li enpòtan pou nou panse a konsèp ke nou rele limit lan, e n ap rann nou kont plis ke n ap panse avè l, plis li pral lwen, e plis nou pral rann nou kont ke pa gen limit, anfèt. Donk, tout sa ke nou vle fè, tout sa n panse ke n ka fè, tout sa n wè ke yo ap fè nan mond lan, se moun tankou nou k ap fè yo. Se moun ki gen yon sèvo, de zye, de bra, de pye, e ki fòme tèt yo, e ki deside leve defi yo, ki deside pase pa difikilte yo, paske yon lòt eleman ankò ki konsène papa m, papa m, wi, se pitit yon agrikiltè, donk mon grand-père, men fò n pale de grann mwen tou. Grann mwen, e se te madan Sara. Ok, nan Nòdès. Donk, se pa de moun, nou pa moun, nou pa soti nan yon fanmi kote n fèt avèk yon kiyè an nò, yon kiyè an ajan nan bouch nou. Se, papa m se rezilta yon pwosesis de wè paran l ap sakrifye tan yo, enèji. Epi li menm, li kopye, li swiv li, epi jiskaske li rive ki la. Bon, n ap kite chapit sa yo, paske nou poko gen ase deleman denfòmasyon, sitou sou separasyon dè byen yo, konbyen ke yo evalye, pwobableman, tankou jan m di, n ap kontan pou n gen yo ankò nan emisyon sa pou nou pale bokou plis de sa, Joverlein Moïse. Men anvan menm ke nou fèmen chapit sa, yon lòt resanblans ke nou wè avèk papa w, papa w ki soti kòm yon antreprenè ki vin yon òm politik, ou etidye syans politik, èske gen yon pakou de Joverlein dans la politique et pourquoi pas dans la politique haïtienne? Anfèt, si nou te gen chans pou nou retounen dans le passé epi gade, pou n te temwen yon konvèsasyon ke m te gen avèk papa m, je me rappelle plus l'année, men m te trè jèn, m te adolesan toujou, nou ta ka di, antre nou de a, mwen menm ak papa m pandan konvèsasyon sa, c'était moi le politicien, c'était pas lui. Li pa t vle anyen pou wè avèk politik. Paske alepòk, mwen t ap ekri yon tèks, Jisteman, m te pale de sa talè a, e de yon konkou de tèks ki te genyen nan Alyans Fransèz, e tit lan se te Si j'étais président. Donk, si yo te ba w yon gran tit, ou fè sa w vle avè l, yon esè, yon pwezi, w a rime l, w a fè sa w vle avèk li. E tèks ke m te fin ekri an, mwen te fè l li l, oke, paske mwen te trè enterese sou sa k ap pase anndan sosyete m, mwen te trè enterese sou sa k ap pase nan jenès ayisyèn nan. M te gen de zanmi ki te deja a linivèsite, mesye yo te nan ekòl nòmal, yo te nan etnoloji. Donk, diskisyon m yo te tourne autour de dinamik sosyopolitik anndan peyi an, donk ki te pèmèt ke m te ekri de tèks ki ase lou lè m ap pale de sijè sa yo. Donk, tou sa pou m di ke mwen te gentan gen yon enterè nan tout sa ki se Ki gen pou wè avèk politik, ki gen pou wè avèk la prezidans, kwa. Non, la dimension théorique de la politique. Se reflechi l, ekri l, eseye konprann li ou menm imajine l mieux, on va le dire comme ça. E nou t ap, ou sot pale m talè a de youn nan pwen de konfli ke m te gen ansanm avèk papa m, ou te mande m yon egzanp, sa se youn. Paske mwen menm, lè mwen rive nan faz tèminal nan lekòl klasik, mwen te vle ale vers les lettres. C'est ce que j'ai fait en fait. M fè, m fè, m fè, mwen menm se syans sosyal, se literature. Tandis que en Haïti se konsa, ou ka al nan seksyon C, kote ou pral fè plis fizik, plis matematik. Mwen te bon nan tou de, e papa m te vle pou m ale plis vè matematik la, paske li menm li te vle ke nou respekte tradisyon familyal, ke lui il m'avait vu comme un ingénieur en mécanique, pa jis etidye mekanik kòm yon diplòm pwofesyonèl. Men mwen menm, mwen te vle rete dans les lettres, m te vle rete dans les disciplines qui concernent la pensée. E ou mansyone ke m ap etidye an syans politik, men an pasan, politik se yon pati nan fòmasyon syantifik mwen. M ap etidye an filozofi tou. M ap fè yon double bac an filozofi e syans politik. E m fè plis filozofi ke syans politik. Anfèt, m fè sa yo rele de la philosophie politique. Donk, se mwen reflechi politik. M pa nesesèman ap swiv yon pakou pou m vin yon politisyen aktif. Sepandan, mwen fè chwa retounen ozetid e retounen dirèkteman nan disiplin sa, se paske mwen te gen yon konpreyansyon pratiko-pratik de politik lan avèk papa m pandan manda l pandan katran edmi e 22, 23 mwa kanpay ki te presede katran edmi sa. Donk, mwen te wè politik pratik lan e m santi ke m te bezwen gen plis bagaj pou mwen konprann politik teyorik lan, konprann dinamik de politik entènasyonal yo, konprann ladministrasyon piblik, la politik piblik e tou sa. E se youn nan rezon k fè mwen chwazi etidye nan disiplin sa. M panse m ap kontinye ladann pandan yon bon bout tan, paske youn nan rèv de jenès mwen se vin pwofesè. Donk, on va voir si m ap rive la. Men se pa yon kesyon de mwen vle fè yon pakou politik. Pou m sensè avèk ou, se yon, si an 2015 ou ta di m an 2025 m ap fè mizik, mwen t ap di w ou tonbe sou tèt, ou pa wè bagay yo klè, paske an 2015 mwen te nan lòt dinamik konplètman. Donk an 2025 mwen nan lòt dinamik, mwen jodi an, e père de famille, jan m di l, mwen se yon atis pwofesyonèl, e bien sûr, je continue mes études en philosophie et en sciences politiques, men pou lèzane ki ap vin la yo, m pa gen okenn enterè politik, e se pa paske moun pa manifeste enterè pa rapò a sa, m pa janm mansyone sa, men la majorite de fòs politik ke w genyen an Ayiti, endividyèl ou kolektif, kontakte m pandan 4 dènye ane yo pou poze menm kesyon w poze a. M te pral di w menm bagay sa, paske nou gen enfòmasyon ke ou te kontakte pa plizyè moun an Ayiti, si ou vle ou kapab pale bokou plis de sa, men pratik sa ke w pale de jan w te pre papa w ki pèmèt ke w te wè l, avèk etid de la philosophie de la politique, jan ke w di l la, pèmèt ke ou vin yon moun ki bokou pli konplè e bokou pli prè de la politique. Resous sa a, ou vle itilize l sèlman kòm yon pwofesè, ou di mwens, jan an Ayiti yo toujou di, ou pa janm konnen w dòmi w leve epi yo di, bon, le peuple m'a choisi, ou di mwens m reve ke m al nan eleksyon, epi nou genyen jou vè lè, paske tout swit aprè deklarasyon ke w te fè aprè fineray papa w, te gen anpil spekilasyon ke èske nou pral wè yon swivi de Joverlein ki nan wout papa li. Nan ka pa m, li siman p ap yon maten m ap leve epi politik chwazi m, paske m trè estriktirèl nan apwòch mwen, donk si sa gen pou rive ke mwen gen pou m fè politik, se yon bagay ki ap fèt sur le long terme, se yon bagay k ap fèt, n ap wè l ap vini de trè lwen, an fèt. Sepandan, m panse ke ou gen diferan fason ke w kapab itil a kolektivite w, a sosyete w avèk resous entèlektyèl ke w genyen. Nan ka pa papa m, nou tout te wè l antanke prezidan de la Repiblik, li t ap eseye sèvi peyi l e li fini pa mouri pou peyi l, paske m pa mansyone sa souvan, men mon père, li pa mouri pou mwen, li pa mouri pou mwen, li pa mouri pou ankenn lòt pitit li, li pa mouri pou byen pèsonèl li, li mouri presizeman paske l te vle mennen peyi a nan yon direksyon e gen yon gwoup moun ki pa t vle mennen l la. M panse nou ap rive sou sa pita, ann tounen sou pwen nou an. Donk, Sepandan, mwen te wè papa m tou ki ap sèvi kominote l, ki ap sèvi anviwònman l nan yon dimansyon rejyonal, nan dimansyon un peu plus, m ta kapab di, ann di mikwo sosyal. Donk, Sa tou li posib. E yon lòt eleman ki ekstrèmman enpòtan, se ke enfliyans ke yon moun kapab genyen avèk konpetans entèlektyèl ou avèk resous entèlektyèl ou sou konsepsyon moun genyen de politik, konsepsyon ke yo genyen de lavi bòn, konsepsyon ke yo genyen de lotonomi politik, de la souverènte politik, li vrèman enpòtan tou. Se pa yon, an se ki m konsène, se pa yon detay, se pa jis Ou leve lè maten, ou prepare kò w, ou prezante kò w devan 30 jèn, answit ou prepare egzamen yo, answit ou pran retrèt ou trè to. Non, m panse ke gen yon travay dedikasyon popilè ki sipoze fèt atravè laprès, atravè lè rezo sosyo, sou fason ke nou apreyande politik lan, sou fason ke nou konprann politik lan, sou fason ke nou konprann dinamik sosyo politik e ekonomik anndan peyi nou. Paske, jan m sot di l talè an, li enpòtan, menm ni nan nivo antreprenaryal, men nan nivo politik tou, li enpòtan pou w byen idantifye pwoblèm yo, pou w ka pote solisyon a yo. E se youn nan lakin nou antanke pèp, paske nou pa idantifye vrè pwoblèm yo, nou pa idantifye vrè ènmi yo, e souvan, yo enstrimantalize nou antanke pèp, yo fè nou vire kont moun ki, jan yo di an, yo fè nou mòde men ki ta vle ban nou manje, e pou nou sipòte jisteman men k ap ban nou kalòt. E sa, li enpòtan ke w genyen lè resous entèlektyèl ki pèmèt ou li antre lè liy e pou w rive jisteman a distenksyon sa a, pou w di, a, oke, sa se vrè pwoblèm nan, se pa sa. Se vre yo met anpil aksan sou sa, men se pa li k vrè pwoblèm nan, se sa k vrè pwoblèm nan.